M t ap swiv deba ant Kamala Harris ak Donald Trump lan. E sa te choke m pou m tande Donald Trump di ke yo, an palan de Ayisyen yo, ap manje chen ak chat ak animal de konpayi moun yo nan Springfield, Ohio. Sa te choke m paske m sèten ke moun ki t ap kotche Trump lè li t ap prepare deba te di li pa pale de dosye sa. Poutan li fè li. E li ak JD Vance pèsiste nan istwa sa alòske otorite nan zòn nan fè konnen ke pa gen ankenn evidans ke yon bagay konsa te rive vre. Gen de bagay ki deranje m nan istwa sa. Premyèman, li bay manti. Nou konnen ke chen ak chat pa nan abitid alimantè ayisyen. Sa vle di li pa posib pou prezans ayisyen nan yon zòn ta afekte popilasyon chen ak chat la nan yon nivo tèl pou sa ta parèt nan nouvèl. Dezyèmman, sa li fè an gratwi. Imigrasyon genyen kou ki asosye a sa. Sa vle di gen de pwoblèm lejitim li te ka denonse pou takle administrasyon Biden nan san li pa tonbe nan mòd deklarasyon sal sa yo. Deklarasyon sa yo, malgre ke se manti yo ye, gen gwo konsekans. Paske lekòl nan zòn nan te blije fèmen akoz alèt a la bonb, gen gwoup sipremasis blan ki rele Proud Boys ki te ale fè mach nan zòn nan. Tou sa vin rann lavi yon seri frè ak sè nou pi konplike alòske yo jis ap chèche lavi e yo la legalman. Bagay sa mande pou nou reyaji. Si nou t ap viv nan yon mond ideyal, nou te ka di ke nou p ap achte F-35 nan men Ameriken yo ankò e ke nou pral achte Rafale pito. Oubyen ke nou p ap pran soumaren nan men yo e n ap pran soumaren franse pito. Malerezman, nou pa yon peyi rich. Kidonk, nou pa ka frape vrèman kote ki te ka fè yo mal. Gouvènman nou an pa kanpe sou anyen. Nou pa vrèman wè de tout fason nan sitiyasyon nou ye la ki reyaksyon fòt yo te ka genyen. Sesi etan di, nou rete yon opsyon. Nou ka frape Trump nan yon kote ki ka fè li mal anpil. Nou ka kontribye nan fè rèv li genyen pou pran pouvwa pa vin yon reyalite. Nou menm ki nan dyaspora ki gen paspò ameriken, se pou nou mobilize pou n ale vote kont mesye sa. Li fè deklarasyon sa paske li pa pran nou pou anyen. Li te sèvi ak mo rabesan deja nan lepase pa rapò a nou. Li fè deklarasyon sa paske li pa atann li ankenn konsekans negatif. Nou jis pa konte pou li. Se pou sa nou dwe ba li yon leson e mobilize kanpe kòm yon sèl pèp jou eleksyon an pou ba li repons li merite. Fòk politisyen repibliken a MAGA yo konnen ke sèvi ak mòd retorik sa yo kont nou ka koute karyè yo chè pou yo sispann fè li. Pataje mesaj sa a bay kontak ou yo. Asire ou ke ou anrejistre pou ou ka vote, epi ale fè devwa ou jou eleksyon an. Pa di kòm ou te vin ak rezidans ou sa pa konsène w. Ameriken pa fè difrans ant moun ki vin nan Biden ak moun ki vin ak rezidans. Sa pa make sou figi nou de tout fason. Pou yn fwa an nou montre nou se yon sèl pèp. An nou bay moun ki pa pran nou pou anyen kanè.